mesye. Tout kote m pase nan lari a, m tande se yon Joe Biden, den, den. 30 000 moun. Se ouvè pòt li pou ki pou antre la. Si m te gen moun Ozetazini, mesye, ou pa m ba ta youn nan 30 000 sa. Papa. Oh, sa k fè m wè w la? M pa janm wè w depi avanyè. An pasan, chita non, w kanpe. Eh, m pa vin pou rete non, ou bay moun. Sa l ye la? Ben, fò pa ban m yon ti chèz, pa ti chèz. Bon, cheri, ban m di w chita deja. Chita non. Te byen anvi wè w. M wè w depi avanyè nan zòn nan menm. E genlè bagay sa k fè ou wè m jodi a tou. Sa l ye? Bon, yon bagay m vin mande w la. Èske w pa gen fanmi w k ap viv Etazini? Ay! Mwen menm sè m. Bon, e malere tankou m, kote m jwenn moun k ap viv Ozetazini? Kòman sa? Men se fanmi yo andeyò yo ye. Kòman andeyò a, Izoblay? Wi, men se fanmi m tout andeyò. Ou serye nan sa w di a? Wi, men se fanmi m tout andeyò. Atò, bon, kote m pase, atò, m ta gen fanmi m ap viv Ozetazini, jan m tande bagay yo ye la. Kote m, alò m t ap la? Se kon w t ap la? Èske lè konsa m t ap la, jan m di? M pa t ap la. Se jan m di w la. Si m te gen fanmi m Ozetazini, lè konsa m pa t ap la. Sa vle di tout fanmi w andeyò ye? Tout andeyò. Epi, bon, m pa konprann. Jan w di konsa ke relasyon nou baze sou avni an. Epi ou gen fanmi w, fanmi w yo andeyò ye? Kòman w santi w? Kòman sa? M santi m alèz paske. Lè m bezwen yon telefòn w ap ka ban mwen, lè m bezwen yon les ou ka ban mwen, jan m ap swiv lan. Sa w vle di la, Sheila? Ou menm ki konnen. Imajine w, mwen menm m panse se yon nèg mwen menm m te gen, mwen menm, tanke m te gen fanmi l lòtbò, m te gen dyaspora, epi ou pa gen menm, ou pa gen pyès lòtbò. Gade kounye a Joe Biden ouvè peyi a, kounye a pou w di m ou pa gen pyès moun lòtbò a. Se la m tounen di w sa ankò. Si wè m te gen yon, si wè menm yon grenn, menm yon, ok, menm yon kouzen, si m te gen Ozetazini lè konsa m pa t ap la, e sa m di w. Afè w ap vin pale m Joe Biden ouvè peyi a, wi m tande sa. Ebyen w tande l, imajine w wè gen anpil moun, paske m wè anpil moun ap pale, oh m gen fanmi m lòtbò, fanmi m rankontre yo la, mwen m bezwen, mwen m, oh. Se la, tout bagay sa w ap di la, sa se moun ki gen fanmi nan, ki manman, papa, sè, frè, sè, kouzin, tant. Jan moun ap trete w la, mwen m pa trete w tankou yon moun ki gen moun andeyò non mwen. Non, paske w wè m la, m la chak jou, ou pa, andeyò konnen ou pa konnen tande, men se fanmi m tout andeyò. E malèt sa m wè w gen la pou kiyès li ye? Ay malèt mwen, m leve m jwenn malèt sa la. Ay malèt ki la depi sou kiyès? Sou Jean Claude Duvalier. Depi sou Jean Claude? Kòm m te vin la pou m te ka konnen si w te gen fanmi lòtbò ki pou te ka retire nou nan mizè Ayiti. Men jan m ap swiv la, ou pa gen okenn fanmi, mwen m pa ka ret avè w non mwen menm. Relasyon sa p ap baze. Baby, sa w ap di konsa? Li p ap baze. Wè lè w wè lè w nan lari rele m ex. Ex Sheila. Pa rele m Sheila non, mennaj ou non. Mwen avè w nou gen prè de 4 an depi nou ansanm. Ebyen m konnen wi. Afè poutèt ou nèk ki tande Joe Biden ouvri bay 30 mil moun bay. E pa konn ou sove tèt ou pou al yon lòt kote, e sa Ayiti, e sa Ayiti ap bay. Pou moun ki gen fanmi yo lòt bò a. Atò pou sa la ou gentan kite m Sheila. Mwen menm cheri bon m di w yon bagay, wè lè nan lari rele m ex. Kisa? Ou bliye konbyen tan nou gen ansanm? Cheri nou gen 4 an renmen, men jodi a mwen menm ok mwen m pa deside ret ansanm avè w. Pou sa la ou vle kite m nan Sheila? Sheila pou sa la ou vle kite m? 4 an m ap pase mizè ansanm avè w. Ou pa janm di m le 1, ou pa janm di m le 2. Bon imajine ou pa gen fanmi lòt bò. Kisa w ye la? Yon pil fatra w ye mesye. E mesye wè, bon m di w yon bagay. Oh Sheila, e sa w fè m? E pou lage m paske m pap ret ansanm avè w. E 4 an wi nou gen ansanm. Pou m fout gen, pou m gen fanmi aletranje menm, ou ret la nan yon peyi fatra de men w ap lòt bagay. M pa nan tenten avè w tande. Oh Bondye. Èske w wè nan ki mizè Joe Biden mete m? Kèt mesye. Kote w wè Joe Biden menm? Ou wè nan kisa l mete m? Se vre li met lajwa nan kè anpil moun. Mwen nan kè m gade kisa l mete, tristès. Fi a vin la, l kite m paske m pa gen fanmi m aletranje. Poutèt sa mesye, bon m Donald Trump mwen, Donald Trump pa nan kaka avè yo. Donald Trump ap fout depòte nou tou.